A gen Orlando la menm. Se fanm k ap fè nèg pase mizè menn. Lari a plen vyann menn. Men chen ap dòmi grangou. Konsa l ye wi menn. Adye Bondye, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Pou travay m travay di pou m antre Ti Mamoun isit. Se sa Ti Mamoun fè m, se sa l fè m. Monchè, m antre fanm nan isit, se sa l fè m, li oblije. Li di li e granmoun li pa bezwen granmoun, li pa bezwen granmoun. Kounye a lajan m nan gaspiye. Lapli sa ap tonbe menm, m pa ka ret lakay la, fò m al kot Nickenson nan. Fò machin nan te sou bak. Fò m al kot Nickenson nan kanmenm, menm si lapli ap tonbe, m mouye m ap prale. M ta rele l, m pa gen nimewo telefòn li. Se lakay li pou m ale kanmenm. Fò m al kot Nickenson, se sèl li menm ki ka ban m yon solisyon avèk fanm sa. Wi ba sa non apa. A dòmi san fout m pa ladan. M dwe pa gen kat pandan sware ou menm fò m gwonde avè l menm. Men se pa renmen nou renmen l non men oblije fè l dèfwa men. Ou pa ka pa fè l non atis. Ou konnen fò n fè l men. Epi sa k tiye m nan men gen nèg menm ki bezwen fanm k ap spend bon time a fanm, fanm y ap blow yo menm. M fou nan Etazini, m pa konn sa pou m fè mezanmi. Fin antre fanm nan kounye a di ou granmoun ou pa bezwen. Dèfwa menn bagay yo vrèman di menn nan lari a menn. Bagay yo di menn, apa fanm menn se apa menm anndan menn. Fanm nan fanm toujou bò isi anpil papa. Sa fè sa? Son fanm ki gate m monchè, son fanm ki gate m monchè. On fanm ki gate w? Fanm ki gate m monchè. Li tèlman konn ap banm pawòl pou l manje kòb mwen menn. Lè m vin reyalize sa menn, m pa ka fè ekonomi, m pa ka ede okenn fanmi menn. Fanm se yon pwoblèm li yon kote wi papa. Ki nèg sa? Ki nèg sa? Adye mon Dye! Ki nèg sa? Kòman w ye menm Nickenson? Anba lapli sa granmoun pou nan lari? Bon frè m se kote m vin la. Wè, wè, e frè jen ap kale wè mari l make Miami. Mari, oh, chapo, chapo ak make Miami. Ki kote? E men Miami n ap viv. Kote w jwenn a nèg sa menm? Misye vin al baka sali. Non, se yon granmoun m alèz avè l wi menm. Non, men kote w jwenn nèg sa? Gen misye gen pitit Boniface. Misye twò nwa? Men mwen moutre w. Mwen gen Boniface wi. Mwen moutre w sou blag granmoun sa. Non, se pa fòt mwen. Se moun nan lèd, fò m ka di l lèd. Se pa fòt mwen, monchè. Fò ta yon pitit fanm de fanm fè wi. Wè misye pa gen respè pou blòdè. Ou pa konn ki pwoblèm ki nan mouda m la, ou pa ka pale konsa menm. Serye wi menn. Bon sa w gen, e pa timoun yo ki pwoblèm pou gen. E mwen ki gen pwoblèm, se mwen ki gen pwoblèm ou menm. Sa k nan tèt mwen la frè m, li pa nan zòtèy mwen. Ou gen pou wè twòp kòb li fè nan diswa chè wi. Ki bò, ki bò. W ap fè m ri, w ap fè m ri. Monchè si m di w pwoblèm ou p ap konprann. Sa w gen? Ou konnen m te antre Ti Mamoun isit pa vre? Yeah, Ti Mamoun madanm ou. Monchè frè m, Ti Mamoun ap ban m yon seri de pwoblèm andedan kay la frè m. Sa pase w a Ti Mamoun di kounye a m granmoun, m pa ka ba l sèvis. Tenten an, tenten an. Sa m rayi nan fanm ayisyèn yo menm. M pa ka ba l sèvis, m pa ka satisfè l. Ki laj ou? Se m nan 70 an. Pou men pou pran timoun 22 zan antre nan peyi blan? Non se pa fòt mwen, m wè timoun nan sou Facebook, m rankontre l. M rankontre l sou Facebook. Facebook sa fè nou fou. M rankontre l sou konn timoun konn bay bon egzanp. M vin kote w la frè m pou wè sa w te ka fè pou mwen. Paske m nan pwoblèm frè m. Li pa ban m yon semèn pou l kite avè m, li pa fè manje. Se sèl soup m manje lakay li. Ok granmoun, pe bouch ou. Yo, sa w panse si m mennen misye menm bay Sonsonn menm? Ti bouk nan Sonsonn. Pandan ki travay mwen lè m te nan pwoblèm nan? Ha! M pa p menm te byen esplike sa. Ti bouk nan Sonsonn travay menn. Ann mennen bay misye bay ti bouk nan Sonsonn. Sa w panse? N ap mennen w ba yon ti ougan. E poukò, poukò, poukò sa? Nou di m al nan ougan n ap swe? Yo, m pa konnen. M ap mennen w bay ti Sonsonn. Bay mwen ti Sonsonn, m pa jwe a moun sa yo li menm. Se renmen fanm li menm. Sonsonn pa fè kou rate non papa. Yes. Enben oke. Misye di ti Sonsonn pa fè kou rate. Menm. Kisa w vle w menm? Mwen se timoun mwen ye, kòm ou di se timoun mwen ye, m gen anpil respè pou ou. Men m bezwen tou, ann pran yon desizyon. Kisa w vle? Ebyen, depi jodi a, m bezwen trase yon egzanp nan medam sa yo, frè m. Fè yo antre, yo mennen yo isit, ou al deyò Ayiti kounye a, vin manje tout grenn jo, yo pa vle fè anyen pou ou, yo pa ba w anyen sou kabann, yo pa ba w anyen atè. Mennen m lakay Sonsonn, kòm li ka pa chaje m anpil, pou l trase yon egzanp. Misye gen rezon men. Enben oke men. Wi, ou di Ti Mamoun, e pa vre? Ti Mamoun! Enben oke, n ap lage l ba Sonsonn. Enben oke, pa gen pwoblèm. Si Sonsonn ti nwè, p ap jwe. Si Sonsonn ti nwè, pa jwe men. Enben pa gen pwoblèm, m konnen se bon moun yo k ap lage m nan fènwa. Enben oke, ann ale. Fanm ameriken pa respekte gason. Oh, pran twò fanm menm, li fout fè tenten sa menm. M pa fout kay di. Non, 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 manje. Nou pa, yo, nou pa kay di. Bon, di w, wi. Bon, di w. Ti Sonsonn pa jwe. Menm, brother. Lè w rive, pa fè kè sote. Papi, papi, fè nou konfyans. W ap jwenn rezilta, men kon pa fè kò sote, pa bay misye presyon, paske m pa ta renmen w gen pwoblèm. Paske misye gon dyab. Ki rele ti chen twa, ti chen twa pye. M pa nan fè dyab, mesye. Ret la, ret la, ret la. Ret la, ret la, Peya. Se yon kretyen m ye, mesye. Mesye, m pa di nou touye m. Misye gon dyab ki rele ti chen twa pye. M ap frape wi. Ou pè? Kouman ou vle? Pa mwen k ap sote, mete gason sou ou granmoun. Se yon kretyen m ye, se yon kretyen m ye, Nickenson, pa di. Ki moun sa k ap frape pòt la fò konsa? Kiyès sa? Ki moun sa? Mesye gason, sa k genyen? Son pa jwe. Sa ki genyen? Son pa jwe. Son pa jwe. Se lakay ou ap vini, mesye gason, pa jwe, mesye gason. Oye, chita. Non, pa vin fè, pa vin fè. Men yo la, yo la. Sa ki la, papa? Sa ki la? Kòman ou ye la? Papa, di nou kisa w fè pou nou. Li deja la. Sa deja nan men nou deja. Men afò se pou ou granmoun, pale granmoun, m fè bouch mwen. Sa deja nan men nou. Nickenson se yon kretyen m ye Nickenson. Yo, gen de bagay fi an fè nou met kretyen apa. Antre yon fi, jan Ayiti gen mizè. M sot Ayiti la menn. Se 25 dola m peye yon spot check wi. Monchè papa, pou travay m travay, m travay 6 dola 50 m antre fanm nan isit. Li pa vle ban m anyen, li pa fè manje, li pa netwaye anyen nan kay la papa. Granmoun ou pa bezwen pale granmoun. Sa deja nan menm deja. Men yon sèl bagay granmoun. Ou bezwen 51 dola. 51 dola. Make balèn. Ti Sonsonn pa jwe. Depi se kay Ti Sonsonn ou vini tout afè w regle nan Orlando. Ou kwè w ap ka pote sa m bezwen ban mwen pitit gason m? Nenpòt sa w mande. Ou konn sa m bezwen pitit gason m? Sa w bezwen papa? Mwen bezwen yon kaka, kaka moun fou. Kaka moun fou? Kote m pral jwenn kaka moun fou sa? Ah, m pa bezwen.